Ou pral konpoze, Nèska, se pa vre? Men èske w si w ap pase sa? Ban mwen kaye, ban mwen kaye chim ou. Gade, vwala, le 4 mars 2022. Sa vle di, depi 4 mas ou swiv kou chimi epi w pral pase sa. Ay, ay, ay. Etilèn plis asetilèn, lè l ekilibre, ki sa l ba w? Li ba w tilèn, tilèn. Eh, men non, men bon, e sa w di? Men kounye a, Sara di m H2O, li bay mal, se yon malta konpoze lè w mete l avèk idwokabi. Sara, m pral wè w, Sara. Bon, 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 kounye a, vire tounen malerèz la ba w 75 goud pou peye kou de ratrapaj. E pa lè samdi ratrapaj ou boule. On ekip samdi peze kou, on ekip samdi tap yo, e on ekip samdi gade, bon, kounye a la, ou pral ratrape 620 pwen sèlman nan egzamen moun yo, Sara. Bon, men, wi, wi, bon, m pa gen pwoblèm non. Kòb manman w te ba ou a, si w te sanble l ou t al yon ti kou kosmetoloji, w ap fè ti mwayen, li pa t ap twòp pwoblèm, paske manman w p ap gen twòp pwoblèm avè w depi lè w ap fè ti kòb nan kay la, Sara. Pou moun ki fè 10 mwa lekòl poko konn si y ap bon, epi kounye a ou menm menm gade bon kounye a ou panse w pral bon, Sara.